Bonswa. Bonswa. Dezole pou lè a, wi, paske m te yon ti jan okipe epi m ap prese mwen lè a rive sou mwen. Mwen, m panse w pa p vini ankò. Mwen, m gentan di w pa sou travay. M pa gen randevou avè w epi pou m pa vini, ou gentan esplike m jan bagay yo ye, m pa ka. Bon, jan w vini, bòs la, yon jan m pa ka konprann menm sa. Men sa k mennen w nan baz la menm? Kòmsi m wè fanm pou ta lakay mwen. Sa mennen nan baz la, cheri? Kòmsi m wè fanm pou ta lakay mwen avè l wi menm. Kòmsi m wè fanm pou m ta lakay mwen wi menm. Men boule. Pa janm konnen. Ah, gade, gade pou wè. Jezi! Gade yon fanm konsa. M ap byen boule, pa bon, kenbe m byen boule. Sa k pase? A ou konnen m la. Si m pa vin wè w, ou p ap vin wè m. A ou kwè, kijan w fè konnen e la m ye? Manman w wi k di m ou la. Hey, sa w di m la? M vin la, e menm papa w m pa wè kòman l ye. Li pa pi mal non, konnen l pa gen tan, se al travay, al byen lwen, l ap tounen e jis vin wè nou epi ale ankò. Ah ok. M frape, m pa tande moun, kounye a lè m pral vire, m rankontre a manman w. Manman w di m m ap jwenn ou la. Wi, e la m toujou chita wi, lè m bezwen pran ti van. Ok. Kot granmoun yo? E kòman Kensley ye? Li pa pi mal non. E ti nèg ou a, kòman l rele ankò? M pa sonje non. Travel. Kòman l ye? Li anfòm wi. Cheri kè. Hey, ou pa dat m ap tann ou la non. Ah bebe, m te antre anndan la, m te tou fè yon ti ben ou konnen. M te nan lari a twò bonè men m pa t gentan benyen. M t al fè yon ti benyen la, apre sa nèg yo tou men y ap dòmi ba, m oblije fè yon ti leve yo, m di yo mennen moun nan nan baz la pou yo, kounye a nèg yo ap prepare pou yo ka vini. Ah ben ok. Alèz. Ou konnen l kòmanse ap ta tou. Ou pa grangou tou bebe? Non. M t ap ofri w manje paske n toujou gen bagay sa yo la an gwo an detay. Non, mèsi. Alèz, pa gen pwoblèm. Ok, m ap tann ou. Dakò. Mwen. An pasan, m pral lèso wi menn. M ap kite w a nèg yo, aprè sa mwen, m ap pull up nan lari. M toujou, m pa janm ret la, m fè anpil tan non mwen. W ap kite m ansanm avèk lòt. Alèz. Mwen pa gen pwoblèm non. Ou pa konn non an deja, Ti Antèn. Sa vle di Ti Antèn pa ka ret nan lari menn. Fò m al dèyè sinyal mwen deyò a. A di, ou wè ou menm depi w ap bay, mwen menm e konsa m ye. M ka pa kite nèg yo menm wè avè w m desann sinyal ou. Sa vle di fò w byen kanpe. Epi tou, avè m t ap fè yon ti pale avè w menn. W ap fè chawa. M ka pale avè w tankou nan sans bagay, bagay, bagay. Pa gen pwoblèm non. Ok. Ou ka konn nan ki sans m di w lè w di pa gen pwoblèm nan? Jeune homme, sispann soufle nan lakou an, m pa dakò. Eskize m ak mande. Jan m wè la, e bale w ap bale la? Wi, madam. Wi. M pa fin fè w sanble w gaye, madam. La pa bale, la pa bale, fò w bale lakou an clean. Ok, jeune homme? Wi, madam. Dakò. Yo be, m pap ka rete non men, m oblije fè yon vire bay local nan lari a. Pa gen pwoblèm non, m ap tann nenpòt moun k ap vini. Kenbe sa non. Dakò. Bon jan m renmen fanm nan se yon bagay apa. Ouf. M pral pran lari a la men, m pa konn sa m ap jwenn jodi a. Li bezwen m pou mennaj li. An ou bezwen m Lucia? Wi. Gade m te vin gade si te jwenn ou. M renmen lè de zanmi alèz konsa wi. Ah ou konnen depi lontan n zanmi. M renmen sa. Ou konnen sitou kounye a zanmi yo pa tèlman dire, yon moman yo byen, yon moman yo nan fache, diskisyon. M pa renmen sa menm. Non nou men nou menm nou pa nan bagay sa pa fache. Paske n zanmi twò lontan. Ah wi. Bèl ti zanmi wi. Wi. M ta swete n toujou ret zanmi pou n pa fache. Wi manmi n ap fè sa, n ap jere sa. Ebyen ok, gade m te vin gade si w jwenn Litia, epi tou m pral fè sa m t ap fè a, m ale wi. Dakò manmi, dakò. Ok manmi. Ti nèg ou te montre m nan, ou te di m e li k mennaj ou? Wi poukisa? Humm. But, e pa pou anyen non sista, se jis ke Ou wè jan m ye a la. Se sòti m te sòti, epi pandan m ap pase nan lari an, m rankontre avèk mennaj ou a ki chita nan yon baz. Men, ou raple w m te di w ke yo te fè brakaj lakay la? Moun sa yo m wè a, se pa lòt ke moun ki te vin fè brakaj lakay la. Bon, m wè l chita pami yo, sa pa fè m plezi ditou ditou. Menm si l pa ta ansanm avè yo, depi e jan de moun sa yo l ap frekante, kòmsi la, tout moun pral di konsa ke e misye li ladan l tou, li sesi, li sela. M pa renmen jan de moun l ap frekante yo menm sista. Ou vle di l nan pami moun yo? Jan m fè l konfyans e m renmen l, li renmen m, m pa kwè l ta ka antre nan yon bagay konsa ke l pa menm fè m konnen. Humm. Bon, Litcha, menm jan manman w di sa vre, se zanmi w mwen ye, m pa ta renmen anyen k mal pou ou. Ou konn sa, m pa ta renmen anyen k mal pou ou, men se jis ke m wè l, jan m wè l la la a, humm, pozisyon an pa bon menm. M pa renmen bò l pran. Non m fè l konfyans, men si fò l te ka mete m alèz li di m sa, m pa kwè l nan bagay sa w ap di m nan yo non. Ou mèt kwè m wi Litcha. Ou an palan ou byen wè vizaj li ou kwè e li menm? Wi, se sur. Non ou te ka wè l yon premye, yon sèl fwa ou te wè l lè m te montre w li a, ou ka konpare vizaj li avèk Men moun ki fè brakaj lakay mwen yo, yon sèl fwa m te wè yo wi, wè kan m wè l lan pa gen, wè, ou konn kiyès ki diferansye moun sa yo? Se yon demwazèl ki te ansanm avè yo. Demwazèl la jan l te ye a konsa m wè demwazèl la tout stil li se konsa. Alò ma chère, m di w sa deja, m kwè nan li e m pa kwè l ap nan yon bagay konsa. Kòm ou te vin di m sa, mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w vin di m nan. So, m renmen l e l renmen m e m pa kwè l nan bagay sa. Ben ok Litcha. Dat m avè w pou se jodi a m ta wè kòmsi pou m ta vin di w yon bagay mal, kòmsi ki pa menm gen verite ladan l de mennaj ou. Men sa w wè m di w lan, vle ou pa Litcha, li gen verite ladan l. E li pa gen verite ladan l kòmsi pou verite non, se yon verite ke l ye menm, se sa l ye menm. Ben m di w mèsi pou sa w vin di m nan. E m di w sa, m redi w sa ankò, mwen renmen l. E m pa kwè l nan yon bagay konsa. Ben ok. Mèsi paske w vin di m sa. Ok. vle di m se zanmi w, m di w yon bagay, kòmsi se konsa w reyaji, but kòm se sa w vle, men m swete ke w ap ban m nouvèl la trè byen. Byen wi, mèsi kanmenm. Li pa fasil non. Depi w wè yo bezwen pran nèg moun, yo pa konn sa pou yo fè. Kounya menm vin chita la, m ap byen panse avè l wi. Gad ti foto l pou l ap vin di m konsa ke li wè l nan baz. Ti antèn ap tcheke l monchè, ti antèn ap vin atann mwen. Sa va? Anfòm? Anfòm wi. Bon, eskize pou ti reta, but mwen t ap fè yon ti dòmi. Bon, pa gen pwoblèm non. Abitid, ti antèn te ban mwen manti deja, ou konprann? Ti antèn te di l ap mennen yon moun pou mwen, li pa t janm mennen. Se sa k pwoblèm nan. M panse l di m gen moun la, m panse pa gen moun. Anfèt, non pa m se Bòs MJP. Se Akrèk, nèg danje. Bon, tout nèg sa yo se, tout nèg sa yo se sòlda m yo ye. M panse ti antèn te pale avè w, li te di w kijan w te travay, tout bagay. Paske m te bezwen kèk grenn fi nan baz la, but paske nou te gen kèk moun deja, m pa konn sa k pase. Anfèt, nou deja di w byenvni. Mèsi. E fò m di w baz la gen objektif, trayi la. Mouri la. Ki la. Trayi la. Ki la. Ebyen konsa n fonksyone nou menm depi trayi nou sèke n ap ba, but m panse misyon n ap gen pou ou a se misye se dezyèm bòs la m panse li k ap di w tout bagay yo nèt, bon rès travay yo m panse li te gentan gen plan yo, m panse tout rès misyon w gen pou nou jere yo m panse se misye ki pral, m ap òdone misye epi li menm l ap di w tout sa w gen pou fè paske apre sa tout bagay sou kontwòl. Akrèk, ou konnen nou gon bagay nou pral jere epi n ap just kite dezyèm bòs la pou l pale avèk. Talè gon dènye bagay m ap di. Ou konn kijan baz la fonksyone? Dayè nou te gen 2 fanm avè nou deja. Bay yonn ki fon kaka, nou tou chata l. Ou wè sa m di w lan sa vle di depi yon fi w ye fò w at. Depi w pa ka at, nou pa p sèvi avè w nan baz la. Gen youn ki te antre l pa menm fè 3 jou. Sa gentan ale. Sa vle di fanm pou n gen nan baz la e fanm ki gen kran, fanm ki sou may, fanm k ap mete bon dyanm sou gason. Ou wè sa m di w lan tankòm ou pa bezwen pè la depi m voye w al jwe yon misyon pou jwe l tankòm mwen menm. Bon sa ka di w kisa m fè deja, sa vle di m pa bezwen pale anpil. E misye fè plis mò nan game nan. Pa bezwen pale anpil. Enben ok, jan m te di a nou pral jere bagay la ou konprann. Alèz. Tout bagay yo devan. Bon se sa wi. Bon ok kòm nou te di w deja misyon rès misyon nan men w just pale pale pa gen pwoblèm nou mèt pale epi n ap jere tout bagay dakò? Enben ok. Yeah. Dan anpil kran. Flat. Cheri sak pase menm ou. Ka jere medam sa yo. Dayè son timoun mwen ye menm jan avè yo. But m gen dwa edikasyon w ban mwen an depi piti se avè w m leve ou di m ke papa m avèk manman m yo mouri se ou k leve m sa w sa w ban mwen yo se yo m pran alò yo menm yo pa fè l donk si yo pa fè l pou ou Tati yo pap fè l pou mwen. M deja di w sa m pa bezwen pral ba w manti di w a medam yo pral byen mache sou lòd mwen bagay sa yo. M tou di w sa Tati se Vava, Vava k ap toujou rete best kouzin mwen nan kay la bagay sa yo. Bon chouchou nan ka sa kisa w vle m fè di m kisa pou m fè paske se ou m konnen avè yo la e menm met on jeran pou nou la. But Tati wap oblije rele medam ou yo pale avè yo men m konnen Vava deja la avèm map voye je sou li Oh Bondye. chak jou. Men kote Nazareth ou pa wèl pou mwen cheri? M antre la m pa wèl non. M panse l anndan wi m te jis on ti jan ap gade deyò an m pa konn si l pase sòti men m panse l nan chanm li an wi. Bon m pral rele li, m rele medam yo la epi pou m pale ansanm avè nou paske m pa gen lòt moun aprè Bondye se ou menm mwen genyen Pou w voye je sou yo, bon men m vin met on jeran nan lakou a, tout sa, paske mwen m pa wè kisa m fè ankò, m pa wè, m pa konnen, e m pa ka rete ansanm avè nou. Rete, kote sa m pèdi a, kòman m ap fè antre l? E fò m retire nou nan peyi sa. M pa ka kite nou nan peyi sa. Cheri, menm jan ou wè m ap panse pou pa m yo, konsa m ap panse pou w, tande pitit fi m, tande cheri. Dakò, tati. Ok chouchou, m anndan wi cheri. Ok, tati. Baw manti, byen rapid ou gentan rive sou mwen wi. Sa pa konn rive gèp la non. Konnen tout nèg, nèg yo te baw tout modòd yo deja. Depi w rive nan baz la pa gen pale anpil. Map baw manti ou gentan madan gèp la wi. Pa gen pwoblèm. Alèz. Kòmanse fè ti manyen, ti diagonal, ou konprann? Yeah. Elles sont vachement beaux. Oh, kontinye, kontinye. Fanm fò. Jackie, Ayiti.